gen pou m anpeche moun vin envèsti. Dayè, lè sitwayen an fè ti kòb la lòt bò a, avèk anpil redi, i dakò vin envèsti l anba a, se moman pou pèmèt ke nou kreye sinèji pou nou kab ede l jere l byen. Men pou n ede l jere byen, fò n ap fè bòn politik. Fò n se de moun ki petèt, ki kab, e ki gon sèvo tout bon. Dezyèm volè kesyon, an dotre tèm, se pou m di w ke mwen, mwen kòmanse konekte jèn ki gen kapasite yo, ke n konnen ki deyò. Petèt sa ka rive n poko rive anwo tèl moun oubyen tèl moun, swa pa rapò tandans politik a moun nan, ou poko ka kouri rive anwo l nenpòt kòman. Mentnan, nan dinamik de pouvwa, de la jesyon de pouvwa, paske pran pouvwa a se 1, men jere pouvwa a se yon lòt bagay. Nan dinamik de jesyon de pouvwa a, l ap pral pèmèt ke ou jwenn tout moun. Depi moun nan gen konpetans, li kapab sèvi oubyen itil kominote l, ebyen fò al rankontre l pou gade kisa n ka fè ansanm. Paske se yon peyi, se yon kominote ki bezwen tout moun. Mentnan, nan kesyon de van divizyon an, mwen mwen di sa, e m di l a tout lòt jèn parèy mwen ki gen pretansyon yo, fò n gon pak de pè ke nou siyen. Pak de pè sa a vle di ki bagay? M pa bezwen ap tire boulèt wouj pou Mèsidye paske l kandida. M pa bezwen tire boulèt wouj sou Max paske l kandida. Men se pou m met nan lespwa m, menm jan m t al lekòl la, Mèsidye t al lekòl, Max t al lekòl, li gen konpetans pa l tou. Byenke, isit a Twou di Nò, gen anpil moun yo kandida se paske yo wè entèl t ap byen mennen lè li te depite. Entèl t ap byen pase, li te gen tèl machin, li te gen tèl sesi. Se paske li soti nan tèl gwoup zanmi, gwoup zanmi enfliyanse yo, y ale yo kandida. Men se pa moun ki akoste otou de yon ideyoloji, otou k ap mennen yon pwojè dide. Kote gen yon chanjman oubyen transfòmasyon ke yo vle fè tout bon vre. Men mwen la, mwen pwomèt sa, zanmi m, Doudlè, m pa yon nèg ki vyolan, m si e sèten n ap gen pè entèn lakay nou. E w ap wè m gen yon batay ke m ap mennen avèk ansanm de kèk polisye ki se moun Twou di Nò pou n jwenn pè a. Paske jodi a, si n ta vle yon jou pou n ap pale de kesyon ensekirite, m ap gen anpil koze pou m ka di nou ladan l. Byenke la kesyon de ensekirite pa ka jere sou rezo sosyo, men gen de moman nou ka pale an prive pou n di yo. Donk, pou ke Twou di Nò nou jwenn pè sa a, pou ou menm lè w nan dyaspora ou vle vin envèsti, ou vin lakay ou an pè, fò ke gon package, nou patche nou ansanm. Ni nèg ki deyò, nèg ki otou a, nou kontinye lide pozitif yo ansanm, nou chita ansanm pou n dyaloge. Ok. E m pa konnen, m panse ke gen anpil moun, gen anpil kesyon, men mwen anndan sijè a, m vle nou rete, alò, m gen kesyon tou wi, m vle nou rete anndan deba a, n ap pale de inifikasyon Twou di Nò, sitou pou aktè politik yo, yon nèg tankou Belijak avèk tout rès nèg ki kandida yo, m vle nou rete nan liy nan. Men avan ke m remèt lòt moun ki genyen pou poze kesyon an, ban m mande se Cléris Belijak, kòman l konprann e kòman l pran sa, e kòman l ap wè yon inite antre Donald Dorsainville e Wanick Pierre anndan kominote Twou di Nò. E dezyèm kesyon an, èske li panse sa ka kapab fè enpak sou kandidati li antanke kandida pou pòs depite Twou di Nò Karakòl? Mèsi Nelmèani pou kesyon sa a, ankò yon fwa, petèt mwen remake sou rezo sosyo plizyè fwa, a maintes reprises. Mentenan, nan istwa yon peyi, chak moun gen patisipasyon pa yo pou yo jwe, gen wòl pa yo pou yo jwe nan devlòpman peyi a. Mentenan, inifikasyon an kapab fèt nan plizyè ang pou abouti a kisa, a plizyè objektif pa rapò a lè vizyon. Mentenan, kounye a la, m ap atann kounye a la pou di m ki objektif y ap atenn oubyen y ap eseye atenn. Nan ki sans ou swete inifikasyon an? Poukisa, pou fè kisa? Èske yo te ini, yo dezini, oubyen ou vle reyini yo? Donk sa a, li rete a ou menm kòm linisyatè de lide, donk ki pral di nou egzakteman lobjektivite de cette unification. Mwen menm pèsonèlman, m pa gen moun ki kapab anbigite, wè, anbigite pwosesis de reyisit pa nou nan eleksyon. Paske on nèg ki kandida, se travay pou travay pou pase. Si w pa travay, ou pa ka pase. Enben nou menm, nou konnen ke fò n travay. E n ap travay pou ke nou atenn a objektivite ke n genyen. E j'en suis sûr et certain ke nou au bon port. E n si e sèten nou prale au port désiré a tout bon. M pa gen enpak k ap fèt sou kèlkeswa moun ki ta va met tèt yo ansanm. Paske si w met tèt ou ansanm, ka te gen yon divizyon. Petèt ke m ka pa t konnen l. Oubyen moman ou wè l la, oubyen sa w wè ki divizyon, mwen m pa wè l kòm divizyon. Paske bagay yo, yo pa oblije menm kote, nou pa oblije wè yo menm jan. Men mwen, mwen di w pa gen moun ki kapab anpyete oubyen anbigite nan reyisit kandidati nou, piske nou konnen se travay pou nou travay pou nou reyisi. Medam, mesye, nou sou Haiti Global News, nou t ap tande yon ekstrè nan deklarasyon Bill Jackson Cleris. Alò, nou pran randevou ansanm ankò e nan yon lòt videyo. E deja nou salye tout moun, ou menm ki abòne, kontinye pataje pou nou, kite yon like, yon kòmantè. Si w poko abòne, fè sa kounye a. Mèsi bokou.